Yon gwo salitasyon pou chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Nan videyo sa kote nou vin pale w de MC G15. Avan nou antre nan videyo a n ap mande, ou menm ki vizite chanèl la pou la premyè fwa, abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon pou ka jwenn tout nouvo videyo ki pral lage yo. E se sèl sa ki ka ede nou avanse. Touswit, ann antre nan videyo a. Vrè non MC G15 se Gabriel Parchon Soares. Li fèt an 1998, nan vil Rio de Janeiro. Yo plis konnen n sou non sa a MC G15. Yo te vin rekonèt li nasyonalman avèk mizik sa, De Ronda, ki soti novanm 2016. O seu sorriso me dá onda. Você sentando, mozão, me deu onda. Que vontade de te ter, garota. Eu gosto de você fazer o quê? O pai te ama. De Ronda, ki sinifi plizyè bagay an pòtigè. Sa pral depann de sa w ap pale a. Nan mizik la, De Ronda sinifi ou ban m anvi. Aktyèlman, mizik sa genyen 367 milyon views sou YouTube. Nan novanm, nan menm ane a, misye te vin soti yon lòt mizik ankò, ki titre Eu Falei Pra Ela, ki sinifi an kreyòl, Mwen te di yo konsa. Oi, JPP, vai! Eu falei, oi pra ela, vem devagarinho com a pepeca. Aktyèlman, mizik sa genyen 105 milyon views sou YouTube. An novanm 2016, misye te popilè nan tout peyi a, aprè li te fin soti mizik sa, De Ronda. Mizik sa te konsidere kòm yonn nan hit nan kanaval 2017, e mizik sa te enspire mennaj misye a. 29 desanm, mizik sa se yonn nan mizik yo te gade plis sou YouTube. Nan yon semèn, mizik sa te genyen 19 milyon views sou YouTube. Se tout sa nou te pote pou ou. Si w renmen videyo a, abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon pou ka jwenn tout nouvo videyo ki pral lage yo. E pa ezite ba nou yon like. Tchaw tchaw, n ap re ankò pou yon lòt videyo. Mas você sabe que eu sou foda na cama.